eksperyans ou jije ki pozitiv ke w fè nan vi w? Bon, sa nou te kab di, eksperyans nou fè pou debate nou, nou te kòmanse nan depatman Masonlòj la. Nou te fè anpil etid, nou te fouye anpil. Dabò, si nou kanpe yon kote, nou bezwen yon masonlòj vin jwenn nou, nou pa bezwen rele w, n ap fè w deplase vin jwenn nou. Kòman w te fè sa? Nan fason n kanpe, fason nou, ou pran nou vibre, fè vibrasyon nou, w ap vin jwenn nou. E si n bezwen antre yon kote tou, nou pa bezwen kle pou n antre nan nenpòt pòt la, nou kapab antre. Sa vle di ke si kay moun nan fèmen, ou ka antre kay moun nan, anndan kay moun nan? Wi. San ke moun nan pa ouvè pòt li, non, ou ka antre. Ou pa bezwen. Men dabitid, lè w antre kay yon moun, pou kisa, ki objektif sa w al fè kay moun nan, piske l pa envite w? Men apati de eksperyans ke w fè, byen si. Non, sètadi ke si w ta va antre yon kote, ou se yon bagay ou al chèche, ou al fè yon bagay. E depi de sa w kò l fè a, ou ouvri pòt la pou w kapab fè sa w bezwen an, epi lè fini w sòti. Men lè sa a, moun anndan an, nan kay la pa menm konnen. Pa konn anyen k ap pase. Men avèk ki kò w antre? Paske si pòt moun nan fèmen, kisa w itilize? Ou pa kanbriyole, ou pa gen yon mas nan men w pou kraze pòt lan, kisa w fè pou w antre? Pou w antre, il fò ke w gen yon akonpayman. Gen yon akonpayman, sa w pou antre, w ap antre avèk lespri. Avèk lespri, w ap soti ak lespri. M pa fin klè. Ou di fòk gon akonpayman, akonpayman de kiyès? Bon, akonpayman de sa w pral fè, sa w ap fè a, paske nan tout bagay w ap fè, gen yon antèt, gen yon mèt. Sètadi ke w rantre nan pòt la, fò ta gen yon kle pou ouvri l. Men si w pa gen kle pou ouvri pòt la, pòt la ap ouvri avèk yon pisans, avèk yon fòs. Men, avan w ouvè pòt lan, èske depi lakay ou, ou gen yon rityèl ke w fè oubyen se lè w rive devan pòt la epi kounye a la ou di yon bagay, yon mo de pouvwa, epi m pa konnen yon modpas, epi w wè pòt la ouvè, oubyen depi lakay ou ou fè sa? Bon, egzakteman, si konpitè a gen mopas li, pòt la gen kle. Sa w gen pou di a deja nan ou menm, w ap egzèse l, ou pa bezwen ni ouvri bouch, ni fè absoliman anyen. Sa k ap fèt la, li deja fèt paske w deja akomode sa w bezwen an, i nan ou. Sa w gen pou fè a, w ap fè l. Ki sekrè, paske tout eksperyans sa yo, pou ou menm, se eksperyans negatif ke w fè nan vi w, nèspa, se sa? Se sa. Ok, se de eksperyans negatif. Poukisa w te, sa k te pouse w al inisye dan la franc-maçonnerie, e Daniel Louis? Bon, sa k te pouse m, nou te dèyè konesans. Nou t ap chèche konesans. Paske nou, sa n ap tande e sa n ap wè, nou te vle gen yon baz de konesans pou n chè, pou nou, pandan n ap fè rechèch nou yo, pou sa n bezwen pou n ta jwenn li. Ki konesans ou te jwenn? Pataje certaines de ces connaissances avec moi. Bon. Pou n ka gade. Ban m konesans yo, èske konesans sa yo, yo piblik? Èske gen moun ki genyen yo? Èske kisa pou fè pou genyen yo? Èske nenpòt moun ka genyen yo? Bon, pou kapab jwenn li, il est vrai que il faut ke w inisye. Non, men kounye a w pa inisye. Kounye a w pa inisye, men konesans yo la, ou ka pataje avèk nou. Wi. Piske w te jwenn yo. Wi, nou kapab pataje yo. Ou antre nan yon pòt, gen yon grenn pawòl pou repete. E grenn pawòl sa a, ou frape, ou atake pòt la pou di sa pou di a, se sa se mo baz masonri. Ki rele BOOZ, BOOZ. E sa yo di se yon sekrè ou pa ka vann li. Jodi a nou ka di l paske nou menm. Paske w pa inisye ankò. Non. Nou se krisyanis, se pitit Jezi. Se pitit Jezi, ok. Ok, pou ouvè pòt la, ki mo l ye? Reprann li ankò. BOOZ, BOOZ. Sa se mo pas la, w frape pòt la nan 3 direksyon, epi pòt la louvri ba ou. Ok. Dakò. E sa vle di ke si ou gen yon bagay ou pral fè kay yon moun, depi ou itilize mo sa a, pòt la ap ouvri. Wi. L ap ouvri. Nan 3 direksyon, ki direksyon sa yo? Nò, sid, lès, lwès? M pa konnen. Egzakteman. Nò, sid, lès. Kòman w fè l? Kòman w leve pye w? Gon pye w leve avan pou fè sa oubyen m pa konnen? Bon, Kòman w fè l? Eksplike m rityèl la. Pye a li menm li adapte de pye goch la, li adapte dwat an pou mete pye dwat la an ekè, orizontal. Egal tout sa w bezwen yo gentan la deja. Dakò. Ann kontinye ban mwen, ki lòt eksperyans ou jwenn pandan w te nan franmasonri? Pataje. Bon, pou m te inisye nan sistèm nan, nèg yo te bezwen. Pase, si w bezwen parèy nèg yo, sa w bezwen an, se yo k pou ba ou l, E fòk ou fè sa ke w vle, sa yo vle. Bon, nèg yo te oblije moute m tankou chwal. An gen sa tou nan franmasonri an? Wi, nèg yo moute w tankou chwal. Kòman yo rive monte w tankou chwal? Èske w transfòme tankou chwal lan? Monchè, oubyen se gade w gade aprè w santi? Menm jan w konn chwal li a 4 pat ou a 4 pat. Transfòme w. Yo te pike m nan zepòl goch avèk yon epe. Ki vle di yo tanpe w tankou yon bourik ki nan savann, yon cheval, tankou m te gen dwa di, bon bourik sa la pati de Daniel Louis, li make D pwen L pwen. Alò tankou w ta gen yon cheval ou make l nan savann nan, e a cheval pa w li ye, se moun pa kapab reklame l. Tout sa se nan pwosesis dinisyasyon. Wi, sa se de kòmansman, depi menm. Ok, ban m tout etap ki te gen yo. Tout etap ou viv, tout moman ou viv nan inisyasyon. Sa se yon premye etap. Yo monte w tankou cheval, jan w di an. Yo pike w. Aprè, ann kontinye. Bon, nou te vin arive chak fwa n ale, se yon travay diferan, men se pa tout, se pa chak moun ki fè l. Se pa gen yon moun espesyal pou sa. Men pi gran esperyans ke nou te rankontre, se yon travay ki t ap fèt, fèt Sen Jan Batis. Nan fèt Sen Jan. Sa se fèt mason yo? Egzakteman. 24 jen. Fèt Sen Jan Batis, nèg yo te gen yon lye de, anndan yon mi, mi an nou te kapab di 15 a 20 pye de wotè. E se la nou pral konnen ke kisa k ap fèt, e yo menm yo pral wè aklè tou, yo pral poze nou keksyon. Nou chak moun te gen yon papye nan men yo, yon pachemen ki ekri mo pas ou a, sa nou sot di a, Bòz, B O O Z, epi yo ekri tout sa ke w bezwen nan papye a pou lage nan dife a. Paske dife a te gwo dife, sa k rele dife. Epi tout papye ki tonbe nan dife a boule, papye pa m nan antre nan dife a, li sote dife a, l monte. Li monte nan nyaj kote ke w pa ka wè l ankò. Mesye yo vin di m ke yo pa konprann anyen. Mwen fè yenk antre la, men li sanblab ke yo poko gen kontwòl mwen. Yo poko gen kontwòl mwen paske sa k anndan m nan, li yon ti jan difisil pou yo konprann e byen si ke mwen menm gen kontwòl tou sa k anndan yo menm. Yo gen yon ti pwoblèm avèk mwen la, ou pa kwè yo ka gade m anndan. M te reponn, m di non, men granparan, sa w ap di m la, m pa konprann li. Bon, m fenk antre la, mwen se yon bebe. Men ou menm kòm granparan, sa w ap di m nan li depase konesans mwen. Misye te poze m kesyon, li di m ke èske w gen bib, bib kreyòl la? M di wi, se avè l mwen sèvi. Li di monchè, m ap ba w yon sòm, wi, sòm 23. Letènèl è mon.